Bondye beni w, kòman ou ye? Mwen salye w trè fò nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Nou deside reponn kòmantè sa pou si l ta genyen lòt moun ki ta panse l menm jan, nou vin reponn. Kote ke moun nan fè nou konnen fanm pa dirije. Nou byen swi kote ke l gen dwa tande l, se kote lè nou li nan 1 Timote chapitre 2 vèsè 12 ki di, Mwen pa bay fanm yo dwa moutre pèsonn anyen. Nou byen si se de sa yo pale. Kote ke vèsè sa anpil moun vrèman li gen anpil legliz kote ke yo pa bay fanm yo pou yo fè anyen. Sa k fè sa? Paske vèsè a di konsa yo pa bay kòmsi fanm yo dwa moutre moun kòmsi anyen legliz. Men anpil de fwa sa nou pa panse, sa vle di nou pa, kòmsi anpil de fwa moun nan sèlman li sèlman pran vèsè a, li pa chèche pou l konnen ki rezon ki te fè apòtre Pòl li menm li te di sa. Paske li gen plis vèsè toujou ki toujou pale de sa. Lè w ap li nan 1 Korentyen chapitre 14, vèsè 34 ki di, Fanm pa fèt pou pale nan asanble yo. Sa vle di fanm pa fèt pou pale nan asanble yo. Li gen anpil moun ki toujou mete sa nan tèt yo, kòmsi anpil legliz kote ke yo pa bay fi yo pou yo fè anyen. Men si nou ta di konsa nou ta antre nan menm liv apòtre Pòl la, kote ke si yo ta di konsa yon fi pa ta sipoze dirije. Lè w ap li nan menm 1 Korentyen an kote li di konsa, nan menm 1 Korentyen kote li di konsa lè pou fòk fanm nan kouvri tèt li lè l ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye. Enben, sa nou te vle di w la, Si nan lòt vèsè yo ou te ka di m konsa poutèt sa yo di nan lòt vèsè a se di yo di konsa piga fi yo dirije, piga fi yo di anyen legliz. Ebyen nou te gen dwa di pati sa kote yo di nou nan 1 Korentyen chapitre 11 vèsè 5 ki di, Men si yon fanm pa mete anyen sou tèt li lè l ap lapriyè osinon lè l ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye, li derespekte mari li. Paske si n ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye, se ke se preche nou gen dwa preche, osibyen gen dwa se pale n ap pale. Sa vle di lè apòt Pòl te di konsa, fanm yo pa t gen dwa pou yo te pale, gen dwa se nan moman sa, osibyen gen dwa se nan legliz Korent lan li t ap pale. Paske lè w ap li kote l fè nou konnen kòmsi legliz la fò li genyen lòd nan legliz la. Rezon ki fè apòt Pòl te di sa, li gen dwa se fason moun yo t ap konpòte yo nan moman, paske apòt Pòl di konsa, lè li gen moun ki ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye, yon moun k ap pale langaj, fò l gen yon moun ki pou entèprete l. A vle di rezon an, fò nou chèche pou nou konnen ki rezon ki fè apòt Pòl li menm, li te di sa. Nou pa ka pran l pou nou mete l kounye, jounen jodi a sou tout moun, pou nou di konsa poutèt sa dam yo pa gen anyen pou yo fè, fanm yo pa gen anyen pou yo fè. Sa fè sa, gen anpil legliz, moun yo gen talan, moun yo gen don, men yo pa ka fè anyen, sa k fè a paske yo pa ba yo fè anyen, yo jis chita sèlman sou vèsè sa. Yo jis chita sou vèsè a, kote vèsè a di konsa fanm yo pa gen dwa pou yo montre moun fè anyen. E li gen anpil legliz kote w ap pase w ap wè se fanm yo sèlman ki pi aktif. Moun yo gen anpil bagay yo ta fè, yo pa ka fè l. Rezon sa paske yo pa ba yo opòtinite a pou yo fè l. Moun yo gen don, moun yo ka dirije, moun yo ka preche, paske lè n ap li nan Bib la, w ap li istwa de Filip, kote ke Filip li menm li te gen 4 pitit fi, toule 4 pitit fi sa, kisa yo te ye? Se pwofetèz yo te ye? Ebyen, si Bondye ba ou yon don de pwofetèz, yon don de pwofesi, kisa k pase? W ap genyen kanmenm pou bay mesaj ki soti nan Bondye, w ap genyen pou pale kanmenm. Men jounen jodi anpil legliz yo mete moun yo chita, yo di moun yo non, Bib la di konsa fi pa gen dwa pou yo pale. W ap jwenn anpil istwa nan Bib la kote ke yo moutre nou istwa de yon dam ki te rele Febe. Kisa Febe te ye? Se yon dyakonis li te ye. Yon dyakonèz li te ye. Ebyen, si l te yon dyakonèz, sa k te pase? Li te genyen travay pou l te fè nan tanp Senyè a. Nou pa ka di konsa jounen jodi a ke nou limite fi yo, li gen travay fi pa ka fè. Depi w nan kondisyon pou sèvi Bondye, dayè ou gentan konnen si w ap viv nan peche, se nòmal ou konnen ou pa nan kondisyon pou moute sou yon chè pou w dirije. Men si w se yon moun ki nan kondisyon pou sèvi Bondye, ou gendwa se yon jèn ou ye, depi w nan kondisyon pou sèvi Bondye, pa gen anyen ki limite w pou w dirije, pa gen anyen ki limite w pou w preche, pa gen anyen ki limite w pou w fè sa w vle pou Bondye. Sa k fè a paske, sonje nan tan lontan kote ke yo di nou konsa li te gen yon vwal nan je nou. Sa te pase. Lè nou t ap viv sou tan lalwa, li gen anpil bagay nou pa t ka fè, men jounen jodi a nou pa ap viv sou tan lalwa. Jounen jodi a nou sou tan lagras. Si nou bezwen yon bagay nan men Bondye, nou menm nou ka pwoche. Nou ka pwoche pou nou priye Bondye, pou nou mande Bondye sa nou bezwen. Sa fè sa nou pa gen pou nou tann se pa sakrifikatè a pou nou pase, pou nou pral di sakrifikatè a pou l pale avèk Bondye pou nou. Non. Nou pa gen pou nou ap pote mouton pou nou di konsa men sa ki gen pou fèt, w ap pote sa pou yo padone peche w. Non. Jounen jodi a, Bondye li menm li te voye sèl pitit li a pou l te vin mouri sou le bwa di kalvè pou nou. A vle di, sa vin pase? Ansyen kontra pase, kounye a se nouvèl kontra n ap viv. Jounen jodi a nou pa nan viv sou lalwa pou di konsa kote ke poutèt ou se yon fanm ou pa ka dirije. E Bondye li menm sa vin pase. Bondye menm don li bay, li bay, li bay yo, li pa pran yo non. Paske pawòl la di, don Bondye bay avèk apèl Bondye fè, don sa yo se bagay ki irevokab li ye. Bondye p ap janmen tire yo. Imajine w, ou legliz, nou p ap fè efò, sa k fè sa nou jis chita sèlman sou vèsè sa sèlman nou di konsa, yo di fanm yo p ap fè, pa ka fè, pa ka fè anyen. Fanm yo pa sipoze pou yo menm pale nan legliz. Paske nou konnen Bib la fè nou konnen, gason an se li menm ki kisa? Ki sou tèt fi a. Li gen dwa gen yon okazyon yo pa bay fi a kòmsi opòtinite pou l pale, men sa pa vle di poutèt sa se di yo di konsa fi a pa gen dwa pou l dirije, fi a pa gen dwa pou l preche, fi a pa gen dwa pou l fè anyen. Ebyen Jezi Kris pou kiyès li te vin mouri? Jezi Kris pa t vin mouri sèlman pou gason. Jezi Kris li menm li te vin mouri pou tout moun. Paske menm jan pawòl la fè nou konnen an, Pèp Izrayèl la, se li menm ki te nan branch oliv la. Sa k vin pase? Yo arive, yo tire konfyans yo nan Bondye, Bondye arive wetire yo, e Bondye li menm, sa li fè? Li grefe nou. Sa vle di nou menm, kisa nou ye? Se grèf nou ye, sa vle di poutèt sa nou pa sipoze fè twòp enteresant nan levanjil. Paske nan nenpòt moman, yo ka retire nou. E pèp Izrayèl la, menm si w wè yo te arive retire yo, yon ti kadè nou menm yo ta retire nou kote nou grefe a, yo ap mete yo, e yon ti kadè yo menm yo ap pran. Sa k fè sa? Paske yo menm, yo se pitit pyebwa yo ye. Piga w mete nan tèt ou pou di poutèt se fi ou ye, gen bagay ou pa ka fè. Sonje Jezi Kris, li pa t vin mouri sèlman pou gason. Jezi Kris te vin mouri pou tout moun. Pou tout moun ki mete konfyans li nan li. Sa k fè Bondye te grefe nou nan pye oliv la, se paske nou menm, nou te mete konfyans nou nan Bondye. Ebyen, si m mete konfyans mwen nan Bondye, m nan kondisyon pou m sèvi Bondye. Pa gen anyen ki ka di m non, m pa ka fè l. Sa fè sa paske m toujou bat pou m viv nan santifikasyon, m toujou bat pou m viv jan Bondye mande m viv la. Li gen anpil moun nan Bib la w ap gade, gen anpil fi se fanm vanyan yo te ye. Se fanm vanyan yo te ye. Lè n ap pran egzanp de Prisil avèk Akilas, de moun sa yo se moun ki te konn ansanm avèk apot Pòl yo te ye, e lè apot Pòl t ap rive ale yon lòt kote, sa te vin pase, se li menm, se menm moun sa yo l ta rive kite, ki te pou antèt legliz la. Ebyen, ki jan w fè di m konsa fi pa ka dirije? Poutèt lè pawòl la di konsa, lè fi a ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye, fò l mare tèt li a. Osibyen lè l ap priye. Se paske l ap pale, se paske li gen yon bagay l ap fè pou Bondye. Ou imajine w si yo ta di konsa, ou menm ki se yon sèvant de Dye pou ta wè yo ta di konsa, fi pa ka fè anyen legliz? Jan w t ap santi w? Kòmsi m byen si moun ki fè kòmantè a se yon moun ki pa gen anyen pou, m te gen dwa di gen pou l wè avèk levanjil. Moun nan gen dwa jis tande yon moun ap di l, li jis di l. Osibyen si w ta wè ou ta nan yon legliz, ou se yon fi, yo pa ba w anyen fò w mèt konnen kòmsi ou pa nan anyen poutèt kisa k vin pase paske Bondye fè nou konnen nou tout ki ap sèvi Bondye nou gen yon don. Li ba ou yon don. E menm si w wè li ta ba ou, li ta ba ou don sa, w ap toujou gen don w. Ebyen pou ta di konsa pou ta nan yon legliz se sèlman chita ou chita, kisa w al fè? Ou p ap fè anyen. Li pa t ap bon konsa. E si yo ta di m konsa, poutèt m se fi, m ta nan legliz, yo ta di poutèt m fi, m pa ka dirije. Fò m ta soti kote m ye a, m al chache yon lòt kote, paske gen kèk bagay nan ou menm, gen kèk fwa w ap santi se pa sèlman chita ede moun chante, w ap santi fò w gen yon bagay w ap fè. Paske si yo di konsa fanm nan pa gen dwa fè anyen, li pa gen dwa moutre anyen, li pa gen dwa kòmsi li pa ta gen dwa fè ekòl dimanch tou, li pa ta gen dwa kòmsi moutre moun nan anyen. Non, li pa konsa paske li gen kèk bagay ou genyen, se ou menm ki pou moutre lòt moun yo. Sa vle di poutèt w ap preche, poutèt w ap dirije, sa pa vle di poutèt sa ou sou tèt. Ou sou tèt mesye a, ou pa nan pale de sa. Lè y ap di konsa ou pa sipoze sou tèt mesye a, sa ap pale de fwaye a, men si y ap di m konsa pou m dirije. Sa se pa, sa se yon lòt bagay li ye, nou kòmsi nou pran bagay yo, nou konfonn yo. Mezanmi, se pa jan nou panse l la. Fanm yo genyen menm dwa avèk mesye yo. Jezi Kris pa t vin mouri sèlman pou mesye yo. Li pa t vin mouri sèlman pou mesye yo. Li te vin mouri pou nou tout. Ou menm ki panse l konsa, m te gen dwa di w ou nan erè. Paske nou tout nou genyen menm opòtinite a. Jezi Kris li vin mouri pou mwen, li vin mouri pou ou. Sa vle di sa li a li pa gen pou wè si ou te gason, li pa gen pou wè si ou te fi. Se pou nou, se pou nou tout li ye. Bondye beni w.